Poukisa kounya la w ap chanje lanmen? Non, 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 yo, wè si w pa ka fè sa m di a mèt la, m ap rive sou ou. E ou konnen lè n te pare, lè n frape pye n sou sòl la zanmi m, gen bagay wi. Gen bagay wi zanmi m. Men sa m di w la frè m. Non, ok, lè m fache zanmi m, latè tranble mèt la. Wè m fin di yon bagay m fini. Ok? Antouka, m ta swete w jere sa. Sa vle di ke jan w di w la epi. Antouka, si w vle. Yeah, anben, anyen cho non non. Yeah, yeah, on love, on love, yeah. M ta swete w kenbe pawòl ou menm. E m p ap rele w ankò pou sa non. Non. M p ap rele w. Ou konn kisa k ap fè w reponn. Ok. Yeah. Boss! Yeah. Ak byen vè. Bon nouvèl pou ou la, wi. Ok la. Pa di m yo fè plon dèyè w non. Sa pa ka rive. Ok. Nan non, pale cho non. Ou konnen m te di w konsa, m te angaje yon nèg. Yeah, yeah. Komisarya. Yeah. Se sot rele m la. Sa k pase? Se di m, yo met men sou madanm ou wi. Shit, man! Damn! Fuck that shit, man! Kisa m bòbò ki te nan li, man? Manzè sòt anpil. Pa la manzè, chak lè m di manzè pa fout sòti, man. Man, kite yo, sanginè sa yo sou li, man. Damn, man! Misye di m konsa, y ap mennen gwo ankèt sou baz la. A bon, yo kaka k ap fèt, man. Pa okipe yo, man. Yo pa gen rasin nou mèt la. E si madanm ou pale, bòs? Yo p ap jwenn nou. Yo p ap jwenn nou, bòs. Yo, yo pa janm arete pa jwenn. Yo pa janm jwenn sa menm. Yo te arete pa jwenn. Negatif, brother. Yo p ap jwenn. Met grenn nan mouda w pou yo pa jwenn ou mwen menm. Mwen se lafimen mèt la. Bòs. Fò w kwè nan mwen, man. Konnen m gen anpil respè pou ou e m kwè nan ou. Yeah. Pou mwen, ou se yon Bondye. Of course, man. M ap oblije delete madanm ou wi. Paske l ap pale. Kote w ap jwenn nou di lapolis arete l, frè? Li pa sòti la? Ou pa konnen m gen tout kontak. Ok. Monchè, bèl lide. Mèt boule manzè. M pa konn atache a fanm mèt la. M pa konn atache a fanm. Ba yo di l yo ye. Tande sa m di w la? Dirèk manzè menn, epi that's it menn. Anben. Apre de twa minit m ap ba w nouvèl. Yo mèt jete w menn. Anben pa gen pwoblèm gran bòs. Sa k pase m ap fè w konnen. Yeah, yo, make sure pou w soti yon bon rezilta. Blow manzè mwen. Epi w sou moun li menn. Kyèt, sa mwen al fè la menn? Sa m ap fè konsa la? Kyèt, menm kwès kòb man lòt dam nan menn manzè fè m pèdi la wi. On lòt taktik menn. Lòt taktik! Yo, Youri! Youri! Ey, kanpe la m pale avè w jèn fanm. Poukisa w kanpe m sou wout mwen? Poukisa m kanpe w sou wout ou? Wi. M dwa w, m achte kredi nan men w. Ou konprann m pa t ap janm konnen sa w t ap di yo la? Gad on zen. Men m kote konnen sa w ka fè m. Kisa m ka fè w? Wi. Ey, Benka, pran men w tande, se wè w wè Ana, w pa konn Ana? E wè w wè Benka, w pa konn Benka tou non, Ana. E vre? Benka ki non w ye, ki non w? M pa mama, e mama timoun ki ret avè w, mama ki ret avè w. Ah, mama timoun ki ret avè m. E vre? Sa w konnen m konnen tou Ana, ou vole w, m vole w. Ou s on lougawou, m s on lougawou. Ou panse, mwen avè w sa t vole pi wo? M vole pi wo pase w Ana. Ou vole pi wo pase m. W ap fè jwèt timoun. Ebyen nou pral kontre sa, nou pral wè sa. Ok? Nou pral wè sa. Gad Ana k fè l ka ban m presyon. Ou konprann? Nou pral wè sa. Epi pran men w avè m tande. Ou chita w ap manje kòb fi a, w ap manje manje fi a, w ap fè l pase mizè met dèl ankò, ou panse se yon afè w ye. Sa w panse w ye? Kale zò w ap fè m wè Ana. Ou wè Ana, men w pa konn kiyès Ana ye, ou pa konn Ana. M ap fè w wè Ana tande, m nan bounda w. M ap tann ou. M nan bounda w. N ap gon tès kafe anmè ansanm Ana. M nan bounda w tande. N ap gon tès kafe anmè ansanm. M tou limen pou ou. M tou prepare pou ou. M nan bounda w, m avè w, oke? Oke? M pral pou mama wi, m pral pou mama pase M pa konprann ou menm non, m pa kon. Ayy, konnen sa k pase? Benka vin m pale w, vin m pale w, vin m pale w, gon bagay m bliye m pa di w, vin m pale w. Benka! Kòm. Non, ou mèt vini kòkòt, nou ka fè rankont. Pase ou panse ou vole menm degre. Sa k pase? Di m sa w di m nan. Mwen envite w nan rankont lan, oke? Ki rankont sa a? Kote m pral fè l la dan lespas kote l ye a. Gade m pou wè, gade m pou wè. Mwen envite w ladan l. Gade m pou wè èske mwen abitye chita nan menm plas avè w. Oh, bon nou vole menm degre. Ana, si w ta wè nou nan menm lakou, konnen rekreyasyon k fè nou la, tande. Nou vole menm degre. Chache ran w. Nou vole menm degre, se pa sa w di, mwen envite w nan rankont lan. E bat pou rankont lan sou tab lan, se pa ou k pou sou tab lan. Oke? Bat se pa ou menm ki pou sou tab lan. Dakò? Bòs la. Ala alèz misye alèz menn. Yo, wè menn, make sure, make sure zanmi m. Ou toujou dwe nan do m mèt la. De sa m di w frè. Non frè anpil menn. M ap rele w kite m di w e si m t ap mouri la. Si w t ap efase m la, w t ap kite m efase m? Ou konnen bòs. Non, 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 w ap fè m tete sa. Sa w t ap pa kabicha. M peye w pou kabicha frè. Pa janm fè m sa ankò menn. Ou gen rezon wi chèf la. Yo m peye w pou anyen. Yo menn, yo, ba yo ale jèt ladan yo menn. Yo arete madanm mwen frè m. Kisa? Ou tande? Ou konnen ou pi enpòtan pou madanm mwen? Ou pi enpòtan pou mwen ke madanm mwen. Chèf la. Zanmi. M ka konprann ou an kòlè. M ap pale. Ok. Wè lè m, wè men. Wè men, wè je m kòmanse chanje koulè. Zanmi m aranje w. Wè, arete madanm mwen, aranje w frè. E make sure man. M gentan pale avè pè a, misye fè tèt manzè man. Paske manzè ap pale, fanm pa gen kè frè. Fanm pa gen kè man. Ou pa ka lwe m konsa man. M ap rele w man, bon, bon, m pa te sipoze rele w, ou sipoze nan pòt la mèt la. M pa peye w pou dèyè, m pa peye w pou kabich la man. E pa m di w gen rezon chèf la. Ann pale kounya. M ta swete sa man. Jere tout bagay man. Pòt la ou sipoze nan do m, se sa m di man. Chèf la m kwè w te pale avèk manzè, ou te di manzè piga l pran lari a. Limena moute l. M achte kay ba li, li twò alèz. Ebyen sa k ap fè bòs la? M gentan pale, l ap delete manzè man. Èske w gen kontak la? Yeah, pè a gen kèk kòmandan ki zanmi n. Se yo k ap jere sa man. Ou konnen, an Ayiti, pa gen anyen ki enposib. Kòman w a fè moto a? Pou w pa di m moto a, nou te voye al fè dil la, mwen ak Cliff. Oh. M te remèt Cliff moto a. Cliff poko janm pot moto a pou ou, pou l te ba ou. Oh, Cliff ap fè dezòd. Li poko janm. Kot misye ye? Pa konnen. Jodi a m pa wè l nan baz. Pa mande m kot misye ye, pou sa mande m kot misye ye. Misyon pa m. Ay, misyon pa m. Non, Cliff pa ka fè l konsa, e twò alèz. Timoun pa antre nan jandam. Jodi a p ap pase depi misye pa pot moto a vini. Sanble m ap kase pye misye wi. Kase pye? Non, nou poko ap tiye misye. Bòs la pou ap fè jwèt. Nou poko ap tiye misye, n ap kase pye misye. Ok. Sa de sa m di? Ou se yon bòs. Yeah, n ap kase pye misye. Depi wè misye, l ap mamote, m ap ba w! Ay, misye, m wè misye sanble yon ti inosan men. M pa fè misye konfyans non. M pa konn janm fè, m pa fè pèsòn konfyans menm. Dayè, nou san manman, nou san papa. Byen kontan konsa. Fanmi nou. Sa. Byen kontan konsa. Men jan w ap fè l la, m ka pran nan men w. Men bòs la pa fòt non. M ka pran nan men w. M ap desann gade w wi. Jan w ap fè l konsa, wè wo. M ka desann. Antouka, jere w. E w gen kontwòl pòtab mwen menm. Se ti m panse gen ki la. M cho! Dam nan konn la, n ap bay tout taktik nou. M pa vle l al di bagay dam nan pou n pa gentan sou sezou a. Men, se tout ide sa w pou n fè, bòs la. M pa ka ret san fanm tou non konsa. Sou mwen w t ap chita la. Jis kounye a w poko janm ka konprann toujou? M pale avè w, mwen eksplike w tout bagay, ou poko janm ka konprann toujou? Se pa vre? Mwen di w lè w poko rive pou m manje w. Sa vle di ke ou fè zanmi w nan vin la, ti fifou a, ou fè l vin la, ou fè pou l ap eksplike w tout bagay sa yo. Ebyen, li egare, ou pa t tou fè l leve al pran valiz yo met deyò. Mwen konnen tout sa n t ap di. Mwen tande tout sa w t ap di yo wi. Jan w t ap voye je w agoch adwat la, kòmsi ou konnen m pa t ap konnen, ou konnen trè byen m ap konnen. Tounen nan kò m ankò la, Ana, tèt mwen ap fè m mal, m pa ka tande w non. Ou pran pòz ou pa konn Ana, tout bagay sa yo m t ap eksplike w la la, e konnen w pa konn Ana vre? Hein? Sa vle di la ou gen, humm, sa vle di tout bagay sa yo ou gen kran ou kite Benka chita la ap eksplike w tout bagay? Pa vre? Ap pale avè w konsa, e ou konn ki bwa m chofe, ou konn kiyès mwen ye? Benka gen dwa pa konn ki bwa m chofe. Benka sèlman wè m, li konnen m pa fasil, men m poko pike l, pike foure kalimèt nan bounda l, e poutèt sa l ap aji konsa wi, men kou m pike l l ap konnen. Paske mwen m tout bèt, m lougawou, m dyab, m tout bèt. Oke? Si w potko konn sa, Ana tout bèt. Ana, sa m di? M di Ana tout bèt. Ou tande sa m di w? Èske w tande sa m di w? Kidonk, lè a poko rive, m poko vle manje w. Men pa fè m fin avè w tande! Ana kote w te ye la? Kounye a m pa ka pa anndan w kay, ti fi a vin la l ap mande m kijan m ye, l pa janm wè m. Se nòmal pou m di kijan m ye Ana? Humm. Ou pa konsyan de mizè w fè m pase yo non. Dat sa ou pa t tou fè l pran rad yo mete l deyò, pou l t al mete yo deyò. Ou pa tande nou te pale de bagay mete rad deyò Ana, ou tande nou te di bagay sa. Ou konn sa m ap di w pou di zanmi w nan? Di zanmi w nan kounye a Ana nan bouda l. Ana al di l sa. Di l sa. Non, se kòkòt ou se figa, se kòkòt a figa ou li ye pou ou. Ana mwen menm avèk Benka nou pa t pale de bagay met rad deyò. M pa t eksplike l kòman m ye. M pa t janm di l bagay konsa. Sa e ou menm k ap fè ide w travay Ana. Bòs la, yon bòs pa yon jwèt non, san fanm. Pa gon fanm m ap mennen ba ou la bòs la. Jan l vle vini an l ap vini. Zanmi tout size. Nèt. Jan l vle vini an l ap vini. Small, large, extra large. Dayè tout ti krab fè legim. Of course m byen konnen w konn sa. Men nou tout bon mwen epi m fin avè w. M pa gen bon imè la menm. Ann sòti non menn. N ap pran lari a? Yeah. Pa cho non. M pral nan yon kout la menn. Kot pè Lili? Shit man, m tou pa fè m sa bro. Pa mande m pou m. M sipoze gen kontwòl sa yo. Ok. Chèf, fin pale. Sa p ap pwodui ankò. N ale. Ale. De ki prevyen, de ki manigans, pou nèg ap peze deyò nan lari a. Sa m genyen? Tanbou? M pa konnen, papa. M ap. Vin ale. Prèske rive. Ale. Ou prèske rive? Ebyen, m mache lontan. M bezwen konn wè nèg sa mwen. Pou m konnen. Men papa, li menm. Mesye, kòman nou ye? Sa k genyen? Nan salon lakay ou a mande w la. Kiyès ladan yo ki te Li menm sa k fimen an. Mèt la, m bezwen konnen de ki prevyen, de ki manigans. Ebyen m pa konprann. Paske se lepè m ye a. Granmoun bozo. Nou pa fout konn moun? Granmoun bozo. Nou pa konn moun? Al dousman, al dousman, al dousman. N ap vin peze dèyè pitit mwen an. N ap pran kòlèt mwen, n ap bat mwen, n ap tchwe m la. N ap tchwe m. Pou m konnen. Pou m konnen. M bezwen w. Ki rezon k fè w manyen dèyè pitit mwen an? M bezwen konnen. M bezwen konnen. Epi pa manyen m. Oswa nou tchwe m la. Tchwe m, n ap tchwe m la. W ap jwenn li. W ap tchwe m, n ap tchwe m la. Sa. W ap jwenn li. Paske m fout pè nou 3 la. Sa k pase w? Desann tansyon w, frè. Sa gen, desann tansyon w. Ou menm, madanm, retire kò w la ou menm. Retire kò w la. Foure w yon kalòt la, sa w gen? Vin kanpe la, ba, bòs. Ah, vini. Sa gen? Vini, vini la. Ey, madanm. Sa gen? Sa gen, kanpe la. Ap tchwe l ban mwen? Sa gen, sa k pase? Twò alèz. Twò alèz. Sa gen, sa k pase w? Pa la bòs sa. Wi. M pa konnen ki bagay bòs n ap di m nan la. Bòs sa, se yon misye. Ou konn granmoun sa? Prete m manch ou a. Bòs. Cheri evakye ale. Apa nou gen bèl tou. Kote l prale? Kote l prale? Prale pè. Kontwole kò w pale ak moun. Gade, gade, gade. Kontwole kò w pale ak moun. Lage m! Fèmen dan w! Fèmen dan w! Papa! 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 E yon pakèt vanyan nou ye! M ap vin pou nou, m ap tounen pou nou ankò, m ap tounen! M gen pou m tounen! Bon, menm e mwen k ap sèvi avè w. Pa janm pale bagay konsa bòs. Nou pa vòlè. Nou pran bagay moun men nou pa vòlè. Papa! N ap mache tou santi grangou nan lari a, moun atake nou. Ou mouri? Fout ou dife la. Fout ou dife ou mouri? Pa vin ranse avè moun. Ou pa fout vale ou vin trennen. Yo trennen misye la, jete l bò men. An fè mò la. Kite, kite papa, m pa bezwen nou pyès manyen. Demwazèl rete kò w. Si w pa renmen sa k rive papa w la, rete kò w. Jete misye lwen. Pa pran sèk dlo a. Ou ta renmen pase nan plas papa w? Hein? Ou jwenn mwayen pou m pran ti pèz. Ou ale wè granmoun, granmoun feblès ou vin la avè l. Hein? Ou vle tèt ou m ap pale avè w? Hein? Ou vle m tire sa nan zye w? Se sa m di w, ou wè sa w se a? M ap fout ou 8 awonn. Se sa m di w la? W ap fanm mwen kanmenm. Epi jere w. Dayè ou byen ka fonksyone. Y ap pale avè w, w al pran pa kò w, twò alèz ou twò alèz. Dayè m tou sou sa la. Mesye m ap vini, m pral bay sa sèvis. Mache. Apa w gen kran, ou gen kouraj pou di sa? Pou di ke konsa ou pa t ap pale avèk menn ka de bagay mete rad deyò? M sot kwaze ansanm avè l wi. Epi l ap mamòte, li pa ka kanpe pale avèk mwen. M sot kwaze ansanm avè l wi. Se nouvèl la m vin ba ou pou w di l pou mwen. M pa di l sa. Ana, ou wè Benka? Ki m pa wè l la? Wi m wè l wi. M te toujou wè ni ou menm ni Benka wi. Tant nou t ap pale anndan la m te toujou wè nou wi. Ana, m t ap etike l, m pa byen. Se sa m t ap di l. Li fon pil jan l pa vin wè m, li mande kijan m ye. Li mande kote w, m di w deyò. Men afè met rad deyò a, kòman m ta fè mete w deyò Ana? Bon e ti nyès mwen ye, m p ap janm di w bagay konsa Ana. Oh oh. Kounye a w ap depale. Non, m p ap depale, m di w m pa t ap di sa. Epi tou, li pa t ap gen dwa pou l mete w deyò, li pa li ki mèt kay la. Oh oh, sa w ap di la? Benka ap mamòte, epi kounye a tande sa w ap di la vre. E pa nyès mwen ye, kòman m ta fè mete w deyò a? E pa sèl ou k nan kay la avè m? Oh, ki la Ana? Ana, oh oh. E bagay sa m rayi avè w la wi. Ou gon riz sou ou m toujou di w m pa renmen l konsa. Depi w kwaze ak fi a nan lari w ap joure fi a, w ap mache fè moun esplikasyon. Èske m te voye di w fi a te vin di sesi, te vin di sela de ou? Ay tonnè! Se kisa w konnen m ye? Ou konnen se machann jouman m ye? M ap bay jouman. jouman. Ou toujou ap joure fi a. L ap vin fè tripotay la. Se lè wi poko rive. Ou mèt di sa pou mwen wi. Di li kounya Ana nan dèyè l. Li pa vin fè tripotay, li vin wè m. Se mwen ki Di kounya m avè l. Kote l fè m avè l. Di kounya m avè l. Se toumant li bezwen, l ap jwenn toumant, oke? Ana pa pèsekite fi a tande. Èske m anmède l? Kisa m fè l? Poukisa l ap met nan lavi m? Pa pèsekite fi a. Poukisa l ap met nan lavi m? Pandansetan, sou kaye m gen dat pou m manje w. Kòman pou manje m nan Ana? Manje m ye? Kiyè pou m manje w la? Manje m ye Ana. Lè a poko rive? Manje m ye Ana. M eksplike w tout fason pou m pa ta manje w, w ap bat kò w. Sa m ye pou ou Ana? W ap bat kò w. Ou kwit mwen deja? M byen kontan w konnen se nou de a t rete. Ebyen vwala. Mwen menm avè w. Nou de p ap mouri Ana. Nou p ap mouri Ana. Nou p ap mouri. Non. Bondye gon dènye plan pou nou Ana, nou p ap mouri non. Mwen menm Ana p ap mouri. Men ou menm wi. Non, m p ap mouri. M p ap mouri paske w renmen bagay ou yo. Chak jou m pale w Ana. Ana n ap fon jan. N ap antre legliz ansanm. N ap konvèti paske se sèl nou de a ki rete. E pa sa m di, Ana bon e nyès mwen ye, kòman m ta fè mete w deyò Ana? L ap pase pran rad la wi. M te wè l ap pase pran rad la. Ana. L ap pase pran valiz la. E pa sa nou te di Ana, li mande m kote w m di w pa la. Li mande kijan m ye, m te di l m pa byen. Li pa pale met rad deyò, kòman m ta fè met rad deyò a? E mwen menm ki matant ou, si m ta mete deyò, mwen ta pou mete rad ou deyò Ana? Sa w fè m la? Sa w fè m la Ana? Ou wè semèn k ap vini an Ana, nou pral legliz tande. Ou oke bebe m? Nou pral legliz. Tande Ana? Oke, mwen chita, mwen poze. Mwen poze. N a pale sa yon lòt lè Ana, n a pale sa yon lòt lè. Ana ou gentan pale avè m, m fin abitye avè w, ou eksplike m, m wè se pa eksprè w fè, se yon bagay ki vin nan ou. Ou pa konprann anyen non. M konprann ou Ana, m konprann ou. Ou pa konprann anyen. M konprann ou, m konprann ou. M konprann ou, ok Ana. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen ap rele dyab la Ana. Ou pa bezwen ap rele dyab la. Ana poze, poze, poze. Ana poze non. Poze w. E nou dèt la, lè w ap fè m sa, lè w bezwen bagay kiyès k ap ba ou li? Eeeee Aboudouma! Wouh! Aboudouma! Ha! E malo, e malo. Oh, sa w gen? E kale m, vin jwenn mwen. E kale m sot kale w. E ou pa di papi w ale. Repete non. Repete, di papi w ale. Papi m ale. Bravo. Ou trè dous wi. M ap tann ou ankò. Mwen di ba ou le sa va serye. Yeah. M jwenn bon jan grès la wi. M ap kenbe ti manzè wi pou m ban m sèvis. Si l pa vini m pral pran l jis lakay papa l. M pa ta vle kale papa l. Men sa e soumoun. Antouka, m ap gentan jwenn nan sa.